That's my charger. Chajè sa, se pou mwen. Si se pou yon fi, mwen t ap di, That's her charger. That's her charger. Si se pou yon gason, That's his charger. That's his charger. Men, e si m ta vle mete non moun ki posede l la? W ap mete non moun nan, plis apostwòf, plis S, apre w ap mete sa moun nan posede a. Sonje byen, w ap mete non moun nan, plis apostwòf, plis S, plis sa moun nan posede a. For example, this is Jerry's food. This is Jerry's food. Don't use Fabiola's computer. Don't use Fabiola's computer. I like your mom's house. I like your mom's house. I like your mom's house. Ou ta renmen aprann anglè ansanm avè m? Ebyen, kontakte m pou w kapab nan nouvèl sesyon k ap kòmanse nan mwa fevriye a.